e vwala, nou sou Zenith FM, w ap swiv emisyon pa w la, trè matinal. Nou prale dirèkteman nan nivo pakè a, nou pral rejwenn Jòj. Alo Jòj, kòman sa ye, ki nouvèl? E nou salye w Senton, nou salye tout oditwa Zenith la. Fon ti bese, fon ti bese volim reseptè bò kote w la, Jòj. Nan nivo Jòj, Jòj, alo Jòj. Alo? Fon ti bese volim reseptè k tou pre w la. Ok, m bese l. E mwen twouve m aktyèlman nan nivo pakè a, kote, jan ou te anonse l talè a, genyen yon sitwayen, Danton Léger, te chaje pou te vin remèt dosye a nan nivo pakè. Genyen yon rekèt ki siyen pa Danton Léger e nan rekèt sa tou genyen 2 paspò ki akonpaye l. Nou pral eseye fè yon ti pale avèk sitwayen Danton te chaje pou depoze rekèt la e paspò a. Nou pral pèmèt moun yo tande l, apre sa n ap eseye bay moun yo lekti kèk fraz ki anndan rekèt sa. Sitwayen, ou bonjou, ou an dirèk sou Radyo Zenith, prezante tèt ou maten an, ou di m ou te chaje pou w depoze rekèt nan pakè a. Anvan tout bagay, prezante tèt ou, di kiyès ou ye. E n ap di nou reponn o non de Mèt Estimé Emmanuel. E nou se avoka e nan kabinè Mèt Léger. E donk, jan ou t ap konstate li, Jòj, ou te kapab wè e tande e grefye an chèf la ki li menm t ap eksplike w e sou ki baz. Men dabò, eksplike moun yo, maten an, kisa w te genyen kòm misyon? Alò, maten an, nou te genyen kòm misyon prensipal pou ke nou te depoze yon rekèt akonpanye de 2 paspò de Mèt Jean Danton Léger. E jan ke li te pwomèt sa a la près e a la nasyon maten an, e li t ap rive depoze paspò li e nan pakè a pa devan le commissaire e Ocnam, ce qui était en train d'être fait. Malheureusement, e les commissaires suppléants du commissaire principal e yo menm yo refize kategorikman à ce que sekretarya pakè a e grèf pakè a, swa grèf 1 oubyen grèf 2, yo resevwa nan men nou rekèt sa a, akonpanye de paspò yo. E donk, nou twouve ke se. Ki eksplikasyon yo ba nou? E nòmalman, eksplikasyon, ann di pa vrèman gon eksplikasyon, paske nòmalman, komisè ki ta bay lòd pou yo pa resevwa, nou ta ale nan premye tan nan kare komisè Emile, ki li menm te mande avèk grefye a pou li akonpanye nou, li pa prè pou li resevwa dosye sa a. E lè nou te fè tantativ pou nou jwenn avèk komisè Claude Jean, li menm tou li pa t disponib nan biwo a pou l resevwa nou. Se pa telefòn li rive pale avèk grefye an chèf la pou l di l ke lòd fòmèl pou ke l pa resevwa, ebyen, ni paspò ni rekèt nan men nou, si byen ke komisè Danton Léger li menm li kapab fè fas, ebyen, kare avèk komisè prensipal la ki se Ocnam Clamé. Men Danton Léger te anonse an grann ponp l ap prezan maten an nan pakè a, kout teyat, e moun yo pa wè prezans Danton maten an. E mwen, sèl sa ke m ka di w, mwen menm akonpanye de chèf kabinè a ki se Mèt Renald Louissaint, nou te fè an sòt ke nou pran moto, paske ou konnen lè w ap sòti de Leyogàn e w ap travèse Kafou pou rive la. Men, e pa maten an, e Mèt Danton konnen l t ap vin Pòtoprens. Sètènman, men ou konnen, li bloke jiskaprezan, m panse Fòtine, ou menm ou genyen de bon akò avèk Mèt Léger, ou kapab rele li, e li menm l ap ba w dè eksplikasyon e apwofondi konsènan reta li pran pou ke li te kapab rive nan pakè a. Donk, nou menm nou fè le devwa pou ke nou te pran le devan pou nou vin depoze pyès yo a tan, paske nou te pwomèt n ap vin depoze yo, se ke ou menm ou konstate, e nou fè an sòt ke ou gen kopi, e swa rekèt la oudimwens paspò yo. E Radyo Kiskeya genyen l, tan dotre medya ki la avèk nou, yo menm tou, yo genyen l. Nou kwè ke nou fè nou le devwa, nou pa rete dan lenkoyerans jan ke nèg yo vle fè l nan peyi a, nou vle avanse, nou vle pwouve jèn yo ke gen moun k ap panse pou yo. Mèsi, mèsi. E se mèt sa a, Danton Léger, te mandate pou vin depoze dosye a pou li, selon eksplikasyon l, li al depoze l nan nivo pakè a, e yo pa resevwa dosye a, e li fè konnen sibtiti Claude Jean ta di, selon sa sitwayen ki sot pale a sot di la, n ap repete, se fas a fas pou Danton Léger ta fè avèk OCNAM pou li menm li ta remèt dosye a. Men yon ti presizyon n ap pote pou moun ki ap tande radyo a. Lè genyen kò di deli nan depo yo, e ou pa ka inikman depoze l nan grèf la. Kòz vle di, pa egzanp, paspò a, ou pa ka annik fè depozisyon rekèt la avèk dokiman yo konsa. Èske, Jòj, Jòj, Jòj. Alo, Jòj? Alo, Jòj. Oubyen ki pran konesans de kesyon sa. Alo, Jòj, Jòj, Jòj. Kesyon se ton sou genyen, Jòj. Lekti rekèt sa. Jòj, Jòj. Nan dat 12 jen 2017, nan vil Leyogàn. E lèt la di konsa, Mèt Ocnam Clamy Daméus, komisè gouvènman prè tribinal premyè enstans Pòtoprens, nan biwo l ki se pakè a. Mesye komisè, èks komisè gouvènman prè tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, Mèt Léger, avoka nan bawo Tigwav, ki diman patante enpoze pou egzèsis sila. Li idantifye nan nimewo 003 414 690 4. Li di li demeran e domisilye a Leyogàn, avèk eleksyon domisil nan kabinè l ki nan 1520 ri Libète, devan Fòs Fose Nò, Leyogàn, Ayiti, e grèf tribinal premyè enstans Pòtoprens. Li di li gen lonè pou li ekspoze sa li antann plede pwòpreman koz sa nan afè ki mete l an koz devan rapò komisyon prezidansyèl ke li menm li se prezidan li rann piblik nan dat vandredi 9 jen 2017 nan Palè Nasyonal an absans prezidan repiblik la ki se yon moun ki delege l pou l reprezante l nan dosye sila. Li di li anprese l pou l pote a konesans li ke li antann mete a la dispozisyon, ke li menm li antann mete l a la dispozisyon de la jistis. Li di de fèt, pou l de se fè, li mete l a la dispozisyon lajistis pa rapò avèk akizasyon fantezis, li di, maladwat, enkoyerant, mechant, asasin, de pa li menm e komisyon ki konsène inimasyon prizonye ki te mouri nan Penitansye Nasyonal. Li di pou tout koze sa yo, li di rekeran an di li fè depo paspò vwayaj li nan grèf pakè a, sa se rekèt la, li di li siyen ke li pa antann lese peyi a jiskaske limyè fèt sou kesyon sa e pratike, e l ap pratike sa l rele yon oto entèdiksyon de depa. Li di menm lè li regrèt ke aksyon piblik sa ke li mete an branl kont li menm, direktè mòg lopital Inivèsite Leta Dayiti a, responsab Penitansye Nasyonal avèk reprezantan pakè yo, yo konvni pou ale jwenn direksyon mòg lopital la. Yo fè konnen poukisa rekèt sa li plèz, li plè, di si komisè a li, qu'il plaise au commissaire du gouvernement pou li resevwa e pran ak de rekèt sila, li di li kite l sou konsyans li e lalwa ki konstitiye bousòl li. Sou tout rezèv, li di sa se ap jistis e li di respektyezman moun ki siyen rekèt sa se Jean Dondon Léger, mèt e ansyen komisè gouvènman, se grand liy e rekèt sa nou pèmèt moun yo, yo genyen ke Danton Léger li ekri e bay komisè gouvènman Ocnam Daméris, men malerezman pakè a pa resevwa l via grèf la ki pa resevwa l. Nou sot tande sitwayen sa ki diman mandate pa Danton Léger pou te vin depoze dosye a, li di e tout kote li ale yo pa bay oke pou resevwa l. Donk kesyon an se te Danton Léger ki te anonse depi kòmansman wikenn nan e pandan wikenn nan lòt emisyon ki fèt e nan wikenn nan ke li ap prezan maten an nan pakè a. Depi byen bonè e tout moun te la yo t ap tann Danton Léger, yo pa wè l. Men fòk nou siyale tou gen prezans plizyè militan e nou konn wè ki nan lari a men ki te deja prezan nan nivo pakè a oubyen nan ansent pakè a pou te vin solidarize avèk Danton Léger ki pa prezan selon sitwayen sa ki sot pale la, li di Danton Léger ta pran nan yon blokis. Sezon, m pa konn si w gen kesyon. Wi, alò, m t ap eseye mande w sa depi talè a, ben, malerezman ou pa t ka tande nou. E ou pale de deli toutalè a, kò di deli talè a la. Èske nan ka pa gen, m ta ka di, flagrans, èske nou ka konsidere dokiman sa yo ke Danton pote a kòm yon kò di deli? M pa konnen, èske nou ka konsidere sa? Paske mwen m pa konnen, m pa konn pwosedi sa. Ou tande byen? M tande w la. Ok, mwen di w konsa, nan ka ou pa gen flagrans, èske nou kapab konsidere dokiman sa yo ke Danton Léger depoze a, èske nou ka konsidere yo kòm kò di deli? Paske pa gen flagrans nan ka sa. Non men, kò di deli a, se sa ou ap depoze. Pa egzanp, yon sentiwon, ou ap depoze yon plent ki gen yon sentiwon ladan l, sentiwon an konsidere kòm kò di deli. Ou ap depoze anvlòp sa a ki nan men w lan oubyen fèy papye a, li konsidere kòm kò di deli. Donk, depi w ap depoze l, li pral sou kont tribinal la, donk li konsidere kòm kò di deli, li ap kapab sèvi nan nenpòt ki pwosè oubyen a nenpòt. Donk, se yon chaj ke grèf la di li menm li pa ka pran sou responsablite l. Men dan entèval, Georges Fortuné, èske ou remake prezans komisè OCNAM Clamé Daméus? E kiyès ki resevwa dokiman yo nan men anvwaye yo? Yo pa resevwa dokiman yo, Blondine, yo pa resevwa dokiman yo. E jan m te di l talè a, komisè OCNAM li poko rive nan biwo l. E selon sekretè ki nan kare a fè konnen komisè OCNAM poko rive nan biwo l. Jeneralman, gon kote yo di l konn mete machin li, e genyen de sekirite ki afekte a sèvis tribinal la ki di nou ke komisè a li menm li poko rive andedan pakè a. Alò, Jòj, nan ti fouye ou fè nan nivo pakè a, ou pa pale ak kèk sibstiti, kèk moun ki ta livre kèk enpresyon ba ou pa rapò a deklarasyon OCNAM nan? Daprè ou menm, kijan pakè a konprann deklarasyon OCNAM nan? Genyen plizyè deklarasyon ki ap kòmante. Pa bliye dosye sa a ki vini jodi a, se yon lòt dosye ki ap sekwe tribinal la. Pou le moman, genyen plizyè deba ki ap fèt nan koulwa pakè a sou moun ki gen avni anndan tribinal la ak moun ki pa gen avni. Pa egzanp, nan pakè a, yo genyen de grefye, genyen tou de moun ki ap travay nan nivo pakè a ki di w genyen pawòl ki ap pale kòmkwa jou dwayen an nan tèt tribinal la pa konte, jou komisè gouvènman an pa konte paske yo di genyen aktyèl senatè de Lwès, prezidan komisyon jistis, e senatè Senatus ki ap fè de remiz an kesyon sou yon seri dosye e pou yo menm dosye sa yo ta kapab pote 2 pèsonaj sa yo ale nan nivo pakè a e nan nivo dwayen tribinal la. Donk se de kòmantè ki ap fèt konsa, ki rete nan faz kòmantè men ki pa enfòmasyon, men se de moun ki ap kòmante sa nan nivo tribinal la. Men genyen de lòt tou ki panse ke komisè OCNAM ta mal abòde kesyon sa a, genyen de lòt sibstiti ki yo menm yo montre ke yo trè senpatik avèk ansyen komisè Danton Léger. Men ki pa parèt vizibleman pou montre yo senpatik oubyen yo solidè pa rapò avèk komisè, ansyen komisè Danton Léger, men off record, sa ki ap pale avè w nan ti kwen ki rekonèt ou, yo montre w yo senpatik e yo solidè pou sèten avèk Danton Léger, genyen sèten ki di w yo menm yo pa opine de kesyon politik, se jistis yo vin fè. Donk se konsa enpe tandans lan ye nan nivo pakè a. Enben, mèsi anpil Jòj, mèsi anpil. Si tout fwa Danton ta rive, wa fè nou siy. Men dakò Sentò, pa gen pwoblèm, nou sou plas pou nou kapab pote tout dènyè enfòmasyon yo pou zanmi Zenith yo. Enfòmasyon an se ke genyen Danton Léger ki pa rive desann, men l te chaje 2 avoka pou vin depoze rekèt la pou li. E rekèt la, e yo pa resevwa l ni nan nivo kare sibstiti, yo pa resevwa l ni nan nivo grèf pakè Pòtoprens lan. Donk, nou wè avoka Danton yo toujou sou plas. Èske Danton ap met pye l nan pakè a? Nou pa konnen. Èske l p ap mete pye l nan pakè a? Nou pa konnen. Men nou sou plas pou nou kapab swiv evolisyon sitiyasyon. sitiyasyon. Vwala. Se te avèk nou Georges Fortuné, ki li menm prezan nan nivo pakè Pòtoprens, kote li t ap pèmèt nou gen yon ide kòman sitiyasyon an ye nan nivo sa a, nan zòn nan, nan pakè a, kote mèt Danton Léger, ansyen komisè gouvènman, te genyen pou li al depoze paspò li nan nivo pakè a, kote li di ke li ta pral bay tèt li yon entèdiksyon de depa pou ke jiskaske dosye sa a, dosye kote komisè Ocnam akize l kòm moun ki t ap itilize kadav prizonye yo pou fè lajan sou do Leta, gwosi chif yo elatriye, pou fè politik elatriye, pran vizibilite. Donk li kwè ke se yon akizasyon trè grav. Li denonse l e li te deside, m ta di, pote paspò l bay komisè gouvènman aktyèl la, Ocnam, pou ke limyè fèt sou kesyon sa a. E selon enfòmasyon Georges pataje avèk nou la a, Danton pa rive. Men li genyen de moun, yon avoka ke l fè nan kabinè li, ke li bay manda pote paspò ale, e selon enfòmasyon yo, grèf tribinal la pa ta resevwa paspò sa, pa okenn kare jij ki ta aksepte resevwa paspò a nan men avoka a. Men selon enfòmasyon m gen tou, se ke Danton Léger ta nan yon blokis nan nivo Kafou. Selon sa nou aprann, fè ke pou k rive, se ta motosiklèt ke avoka sa yo ta pran pou ta rive nan pakè a pou pote dosye a vini. Donk, a malen, malen edmi. E, ou wè sa k fèt la, e, oditè, m pral ba nou pale, medam, toutalè. Mine de rien, se de pyon k ap deplase. Se de pyon. Ou tande sa, avoka di nou, li di n, tout moun nan nivo pakè a di yo resevwa lòd pou pa resevwa dokiman an. Ok? A di otomatikman dosye, dokiman sa a, li te nan men pakè a, limyè oblije fèt sou li. Ta dwe gen swivi. Enben, yon fwa dosye a pa antre, èske gen obligasyon swivi? Non, mentnan, lòt estrateji Danton, èske l pral deside pote plent? Pou kalomni, pou tip de bagay sa yo. Ok? Èske l pral deside pote plent? Sa se, m ta di, m ta di se yon feyton n ap swiv. Se yon feyton n ap swiv. Donk, wè, se de pyon, pyon k ap deplase. De pyon k ap, sa vle di, gen, se de pyon, de nèg entèlijan k ap jwe la a, nan nivo sa. Se yon jeu d'échecs, voilà. E mèsi, Blondine. E se pou des intérêts politiques. Tout sa pou des intérêts politiques. Men sa n pa konprann nan sa tou, mesye dam, se ke sitiyasyon sa vin pran yon tournure, popilasyon li menm, pandan l chita l ap swiv feyton an, pandan l chita l ap swiv epizòd la, seri a, moun ki mèt aksyon yo oubyen aktè yo, yo dwe bay yon repons a sa. Lè n pale de aktè yo, nou prale a komisè aktyèl, komisè gouvèneman, Mèt Ocnam Clamé Daméus. Si m vin fè yon deklarasyon konsa, kòm komisè di gouvèneman, mwen tande reyaksyon chak moun, mwen tande reyaksyon enterese a, an lokirans Jean Danton Léger, ansyen komisè di gouvèneman. Sa m pral pote bay popilasyon pou m evite popilasyon an di m, sa se sa k te pase avèk me jij oubyen ki te di mesye Sonson La Familia yo ale pa peche ankò a. M pral evite pou menm bagay sa yo tounen sou do m pou yo pa di, a, se pa t jij entèl non k t ap travay sou dosye sa a. Se ke pouvwa a t ap gide l, men kote pouvwa a te bezwen rive? Pouvwa a te bezwen rive nan liberasyon mesye yo. Malgre sa yo repwoche l, malgre sa yo repwoche yo, malgre tout akizasyon ki gen sou do yo. Dayè, san akizasyon, yo pa t ap nan tande yo, nan jije yo pou yo voye yo nan prizon. La, m ap evite pou tout sa yo rive, paske gon presedan. Dayè tou, nou kapab di se menm ekip la, nou jis pa gen menm prezidan. Anpil nan moun yo tounen jodi a la, se menm ekip la, e menm, kòman n te ka di, se menm asyèt la k tounen, se menm plak tounant lan, se sèlman nou ka di n chanje dirijan, men èske an reyalite n chanje dirijan vre? Sa se kesyon nou kite l pandan. Men sa m pral di, sa m te vle fè konprann nan dosye sa, se ke jodi a la, Ocnam Clamé Daméus kòm komisè di gouvèneman, nou pral antre nan yon takotak. Lè m di nou an, nou pa bezwen takotak la jodi a. Nou pa bezwen pou Jean Danton Léger kòm ansyen komisè li fon sòti, oubyen li reponn Ocnam pa rapò a sa k te di a. Konsa tou, nou pa bezwen Ocnam ki pral nan reponn Jean Danton Léger. Nou plis bezwen yon eklèsisman. Kisa k dèyè sitiyasyon sa a? Fò swivi fèt ladan l epi limyè, gen limyè ki fèt sou li. Kisa k alabaz li? Kisa k koz la? Kiyès k ap deplase pyon sa a? Ocnam komisè gouvèneman, Ocnam se prezidan komisyon an. La a. Li pa gen kalite pou l ta fè pousuiv tou. Pa gen kalite pou l ta fè pousuit tou. Poze. Ou ta ka di, nenpòt rapò k ta ka poze a la, sitou n konn ki rapò Jean Danton Léger te gen a moun sa yo. Sitou n konn tout deklarasyon ki te konn ap fèt yo. Sitou n konn tout pozisyon Jean Danton Léger kòm komisè di gouvèneman. Mwen m pa pè okenn moun. Si l te nan konfyolo, ou t ap wè, lè Jocelerme Privert te prezidan, sa Danton Léger te raple sou prizonye yo. Moun ki ka plis esplike w lavi prizonye yo jodi a, se Jocelerme Privert. Li pase nan prizon an. Donk, on moun konsa k ap fè on deklarasyon sou on prezidan de la Repiblik, se on moun ou ta di, nou pa fè lòm konfyans non, se on moun ou ta di, ann fè nou ti kredi pou nou wè kote l prale. Men jodi a la, si gen deklarasyon sa yo, si gen bagay popilasyon pa t konnen, paske gen anpil moun k ap swiv, lèt, non moun yo konn rive nan stasyon radyo yo. Mwen menm m konn li yo, m konn ap di 1, 2, 3, men kiyès ki, men kantite moun yo, men kiyès yo ye. Pou si gen de paran ki pa menm konnen si moun yo pral antere, si yo tande l nan medya, pa rapò a medya ke yo tande l, yo prale nan antèman, yo pral swiv sa k pral fèt la. Tout antèman sa yo chante Sentàn, e moun sa yo y al antere yo. Men kisa k dèyè l ojis? Èske OCNAM, kòm komisè di gouvèneman, l pral vin di moun yo, nan eklèsisman l pral pote, paske sa se yon premye erè k fèt la, se ke sa k anndan rapò a k te dwe remèt prezidans lan, yo pa li. Sa pou mwen, si se yon rapò de travay nou pral remèt, e prezidan pou nou remèt li. Nou pral remèt li de men an men bay prezidan, prezidan komisyon ap remèt li bay prezidan de la Repiblik. E prezidan de la Repiblik, bò kote komisyon, jan nou wè komisyon SIEV la, nou raple nou SIEV la, lè l t ap prezante rapò l, prezidan Repiblik la te la. Pou yo di men ki sa k ladan l. E moun ki te fè pati komisyon yo, komisè yo, yo te kanpe pou yo di w men sou ki sa travay la te chita, men ki rezilta yo jwenn. La, komisè lan, oubyen moun ki prezidan komisyon an, i la avèk tout komisè yo, yo pral di men ki sa yo jwenn nan rapò la. Men m pa pral kouri fè yon fuit an avan, m pa pral mete m dakò, kòm lenpresyon m mete m dakò avèk moun ki te ban m fè travay la oubyen moun ki nan tèt travay la an reyalite, pou m di men ki sa k ladan l, men ki sa k deyò. La, menm si, admettons que se ta gouvèneman oubyen se ta on moun ki ta dèyè l, li bay lenpresyon ke moun ki parèt devan de la sèn nan la, yo pa menm gade moun ki dèyè l la. Jodi a, moun yo gade a, se OCNAM Clamé Daméus. Se li ki posib gran pèdan an. Paske si. Jij la Man Belizaire, e li pou kont li la jodi a. Tande, si limyè pa ka fèt sou li. Paske mwen menm, m ap pran, m pa pran OCNAM o serye. Sa, m ap di l e m asime l. M pa pran OCNAM o serye kòm komisè gouvènman, si kòm chèf de pousuit, défenseur de la société, li gen enfòmasyon e li gen prèv ke komisè Danton Léger te konn itilize lajan Leta pou l ap fè de fo fineray, pou l ap gwosi chif. Pran de mò k pa prizonye. Ki pa prizonye. Pou l ap fè sa, epi pou l jis rete nan yon senp deklarasyon epi l fini, pou mwen, misye pa digne d'être commissaire du gouvernement. Ann pa al vit konsa. Ok, non, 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 tande, ou wè sa, di la, la, m asime l. M asime l. Paske, si misye se komisè gouvènman, se chèf de poursuite, défenseur de la société, epi ou konn yon endividi, osi mal entansyone soit-il, epi pou w kwaze bwa w kòm ou senpleman denonse sa, e tankou Privè ki te di m konsa, e prezidan Privè te di konsa, gon kontenè konnen k pase e lòt bò a avèk e mache, pèsonn pa konn sa k ladan l, epi se fini. Pa gen moun ki konn si kote kontenè a t ale, kiyès ki te met li, yo pa janm arete pèsonn, yo pa janm fè anyen. E di w pa gen pèsonn ki konn sa k nan kontenè a epi l ale. Wi, yon senp sitwayen k ap denonse, epi l fini. Se sa l ap vin fè m la. Di, fò m konnen mwen menm, kòm, wè, m pral pran egzanp sou tèt mwen. Mwen menm kòm sitwayen ki genyen de trè bòn relasyon avèk Danton Léger, fò m konnen èske sa yon magouyè m byen an. Fò m konnen èske se yon blofè ke m gen de trè bon relasyon avèk li a. Fò m konnen, paske pa bliye, Danton Léger c'est un avocat. C'est un avocat. Donk, li gen kabinè l. Donk, si l pa komisè gouvènman ankò, donk li pral prè dè kliyan. Donk, se yon avoka pa dwat, wi, antre gimè, ke moun yo pral annafè. Ou wè lojik la? Donk, sa vle di, komisè gouvènman an gen pou obligasyon fè limyè sou kesyon sa pou mwen, pou m okouran, pou m konn sa k ap pase a. Denel. Pou m konn verite nan dosye sa. Ban m montre w yon lòt paramèt ke m wè nan dosye sa. Brunel, m pa konn si m deyò. Ou la, ou la. Ban m montre w yon lòt paramèt ke m wè nan dosye sa, Denel. Mwen wè s on commissaire du gouvernement, n ap pale la de Ocnam Clamé Daméus, ki gon rapò de travay nan men l. Pa bliye yo la pou 3 mwa, pou yo fè travay sa, pou yo gade pou yo wè kondisyon de vi moun yo nan prizon yo, kijan moun yo ap viv, kisa y ap manje, kisa k koz lanmò yo, tou sa. Yo gen 3 mwa pou yo fè travay yo. Kòm mwen menm, kòm prezidan komisyon an, bon, lè m di mwen menm nan OCNAM Clamé Daméus, kòm prezidan komisyon an, mwen wè nan rapò sa a, mwen wè gen ti bagay m ka fon sòti avèk li. Si m fon sòti jodi a la, moun ap wè m sou travay, moun ap konprann travay m ap fè a, oubyen moun pral di, a, komisè la, men mon ansyen komisè l pa pè non, si l enplike nan yon bagay konsa, ou wè l site non l. Men mon ansyen komisè l pa pè, sa vle di se yon komisè k ap travay la, nenpòt moun ka kòmanse prepare kò yo, paske si se yon ansyen komisè ki, mwen menm mwen vin ranplase l, rapò la li menm li parèt sou li konsa, jodi a la si mwen menm m ka kanpe, m ka fè deklarasyon sa, sèke m ap moutre tout moun, voye yon sinyal klè. Men mwen ansyen komisè, m pa pè, m pa bezwen di w pou yon senp sitwayen. Sa vle di mwen, m voye yon sinyal klè, m ap travay. Men anndan rapò la, li pa sèlman konsène Danton, non. Anndan rapò la pa sèlman konsène travay ke Danton t ap fè. Se yon sitiyasyon jeneral de prizon yo. Se yon sitiyasyon jeneral de prizon yo. Sa vle di, rapò sa a gen lòt enfòmasyon ladan l toujou ke popilasyon ta sipoze konnen, men malerezman, lè m di malerezman, sa vin fèt konsa, li plis montre w, tankou Pierre Espérance, si m itilize mo l, se yon sòt de pèsekisyon. M pa pral di politik, m pa konn ki jan l ye. Pa rapò a travay. Mwen plis ap itilize yon lojik, y ap antre, y t ap chèche yon lojik la pou diskredite Danton Léger, pou kapab atake veritableman dosye enkilpasyon prezidan an nan kad dosye blanchiman UCREF la, rapò UCREF la. Pou mwen, se nan yon linye konsa y t ap antre, diskredite Danton Léger, pa rapò avèk dosye kadav yo, epi mentnan tou montre paralèlman ke nan dosye sa a, kadav sa a, misye t ap fè demagoji, vwa pou dosye enkilpasyon prezidan an. Donk, yon fwa ke pwojektè t ap mete sou Danton Léger sou afè kadav yo, donk, moun ta pral di, bon, pa gen pwoblèm, prezidan yo kapab retire enkilpasyon an tousuit, paske misye sa l ap fè a se yon bagay politik, se yon bagay nou li t ap fè prezidan an. Donk, jodi a la, li nesesè, wi, li nesesè pou dosye sa a, pou l rive nan bout li, pou popilasyon an konnen de kwa il en est oubyen de kwa il en était, pou yo konnen kisa k t ap regle reyèlman, èske sa k di yo se reyèl, kisa yon moun ta dwe konn ladan l, si se Danton Léger li menm ki t ap fè dezòd sa yo avèk prizonye yo, sèvi ak mò pou m fè kapital politik mwen, pou m parèt o devan de la sèn, pou m fè showbiz, show medyatik, pou m repete mo aktyèl komisè gouvèneman, ke lajistis pouswiv Danton, ke lajistis pèmèt nou konnen kisa Danton te gen dèyè tèt li reyèlman. Men sitou, se aktyèl komisè gouvèneman, Ocnam Clamé Daméus, ki vin a dosye a. Non sèlman pa gen yon pouswit ki fèt, non sèlman pa gen anyen ki di sou dosye a, non sèlman pa gen prèv, pèmèt nou itilize sa, pou moun ka gen limyè oubyen ka fè limyè sou dosye a pou gade pou wè kote yo te jwenn li, sa k nan rapò a, ki sa k di oubyen si l nan rapò a reyèlman, m byen di si l nan rapò a, paske jodi a n mande esplikasyon, se pou Ocnam Clamé Daméus kanpe piblikman pou l di tèt li mwen m pa ka komisè wi. M pa ka komisè paske m fè de deklarasyon, m fè de sòti ke m pa ka kenbe l. M pa ka komisè paske mwen menm kòm chèf de la poursuite, mwen menm ki la pou m pèmèt sitiyasyon, pou m pèmèt sekirite oubyen pou m goumen kont ensekirite, pou m goumen kont tout dezòd sa yo. Jodi a la si m ap fè deklarasyon sa yo m pa ka kenbe yo. Plas mwen pa la non. Plas mwen pa la non. Gen de deklarasyon m ap fè, non sèlman fò m vin a eksplikasyon, paske e pa tout moun ki konprann sa k ap di a. Fò m vin a eksplikasyon pou m di pa A plis B, men sa k di a wi, men sa k t ap fèt la wi, men kisa k te gen, men de kwa il en est wi. La m panse jodi a, gen anpil moun moun bezwen pran oserye, gen anpil moun ki reprezante popilasyon, gen anpil moun ki di y ap defann popilasyon, m panse jodi a la se moman pou n kòmanse moutre se popilasyon n ap defann reyèlman. Gon danje nan tout sa n ap di yo. Paske mwen jeneralman, m renmen gade, analize fè yo epi pou m wè kisa k ap vini aprè kòm konsekans. Nou wè sa n ap asiste la, se on sinema de trè movè gou e gon danje nan sa k ap fèt la. M pral di nou poukisa. Danton Léger, kisa l te ye? Li te à titre de commissaire, d'ancien commissaire du gouvernement, pa vre? Se yon avoka patante, je présume, ki li menm genyen dans l'intervalle kapab al defann de moun ki genyen pwoblèm avèk lajistis, ki bezwen on defansè. Ocnam Clamé Daméus, kisa l ye? Avoka, je présume, patante également, e ki fè ofis de commissaire du gouvernement. Donk, de eleman sa yo, se de eleman ki fè pati de sistèm jidisyè ayisyen an, e se de moun, de pa fonksyon yo okipe nan sosyete a, si yon moun gon pwoblèm, ou kapab adrese yo. E youn nan yo ki aktyèlman syeje kòm commissaire du gouvernement, si w gon pwoblèm kòm senp sitwayen, se kote l pou w ale. nan pakè a pou di l eskize komisè, men tò ke on moun swete fè m nan sosyete a, eben, devwa li, se akonpanye moun nan e defann li. Kounya, eksplike m rezon k fè 2 eleman sa yo ki nan sistèm nan, rantre nan yon dinamik de youn ap di pawòl sou lòt pa rapò a de aksyon ke yo poze, ou konn sa k dwòl la, ou pa konn kiyès pou fè konfyans. Èske ou konprann sa m di w la? Ou pa ka di Danton ap bay manti, ou pa ka di Ocnam kòm komisè ap bay manti. Men kounya, kot verite a ye nan tou sa? E se sa ki andikape sistèm jidisyè a, ki fè ke li vin de jou an jou devalye nan sosyete a. Donk, on senp obsèvatè, on moun ki ap swiv sa k ap fèt la, jan m te ba l apelasyon maten an, k ap swiv dewoulman feyton sa a, kisa l dwe kwè de sistèm jidisyè la? Donk, se, bon, mwen menm, franchman, mwen m kalifye l de betiz e de trè movè gou kòm sitiyasyon, paske nou pa ka ap asiste ak sa nan nivo lajistis la. E chak jou pi plis moun ap, kòman m te ka di sa, denonse de malvèsasyon ki ap fèt nan nivo jistis la. Et je suis certaine que ni youn ni lòt, yo gen des devoirs envers la société, d'abord moral, se de moun ki sipoze respekte tèt yo kòm moun dabò, answit respekte sosyete a de pa fonksyon ke yo te okipe nan peyi a, men egalman de sa yo vo kòm moun nan sosyete a. Donk sa vle di gen de bagay nou pa ka vin bay moun, pa konnen nou pa ka ekspoze sa nan figi moun nan sosyete a. E gon lòt detay m panse ki ekstrèmman enpòtan fòk nou soulinye maten an, Denel. M panse komisè Ocnam Clamé Daméus pa ta dwe, si c'est le cas, rantre nan yon dinamik de règlement de compte paske jisteman li pa de menm klivaj politik ak Danton Léger, e kòm se sektè li ki o pouvwa, pou l ta rantre nan yon dinamik de swa afebli oubyen de yon règlement de compte pa rapò a poursuite ke Danton Léger kòm commissaire du gouvernement t ap fè nan peryòd tranzisyon an, alò ke Jovenel Moïse te ankò kandida a la prezidans, li potko prezidan. Donk, sa ki enpòtan pou nou konnen maten an, djòb commissaire du gouvernement, mwen m panse se yon djòb an Ayiti ki pa ta dwe tradwi senpleman yon moun ki genyen yon manda don prezidan ki paralèlman dote de tout pouvwa, piske nou gen tandans an Ayiti a konsantre tout pouvwa nan men prezidan oubyen nan laprezidans, ki vin fè ke fonksyon de commissaire du gouvernement l vin sèlman redwi a yon zouti ki nan men laprezidans pou l fè kòm bon lui sanble. Donk, moun li estime ke l ka pèsekite, li bay lòd pou yo pèsekite yo. E dosye ke l ta vle pou yo klase san swit, petèt ke l ka jwe enfliyans li, piske se li ki nonmen komisè gouvènman an, pou li fè ke moun sa li menm, li fè ses affaires, donk pandan ke li komisè. Donk, m panse, fonksyon sa an Ayiti, fòk li ta repanse. Sa se mon opinion personnelle. M panse ke fòk se yon moun ki ta dwe, à mon avis, ale nan eleksyon, menm jan ak tout lòt moun, pa egzanp, depite e senatè, ou di mwens nou ta kapab rantre nan yon dinamik ke moun sa, ke li soti anndan lajistis la. Pa egzanp, menm jan genyen. Li ka gon manda DG PNH la? Jisteman. Menm si ke, bon, vwala, jan di a li ekstrèmman enpòtan, ke n te pote dosye li pase devan palman, ke l jwenn apwobasyon tou sa, li gon manda, epi ki di pandan tan ane l ap egzèse la fonksyon de komisè. Bon, e sa m ta pral di w, ke n pa rele l commissaire du gouvernement, ke n rele l prefè, m pa konnen, nenpòt jan. Se pwokirè la. Pwokirè, nenpòt apelasyon nou ta pral genyen, ke l pa genyen on lyen dirèk avèk le gouvernement, kòm sa, li p ap sou yon chèz ejektab, li p ap pè, kòm si pou l angaje des poursuites ki menm kapab, si gen de kwa a rele on prezidan, on kèlkonk manm nan gouvènman an, pou ke moun nan kapab genyen tout lisidite l pou l fè travay li nan nivo lajistis la. Paske nan jan ke fonksyon an ye la, kèlkeswa moun ki komisè la jodi a, ke se egzekitif lan ki chwazi ou, ebyen, w ap toujou gen tandans a fè les affaires du président de la République. W ap toujou gen tandans a reponn a deziderata l, paske jisteman, ou pè, ou krenn ke yon bon maten nèg ap arete l, revoke w. Alòske, se yon djòb ki ase enpòtan nan sosyete a, donk ki merite tout respè. E se sa k fè nou ap asiste a sa. M ba w garanti, ou wè si tout sa w di la yo, Denel, nou ta pran yo pou vrè. Donk kòm kwa, OCNAM avèk lame Dameus, pardon, ta rantre, je dis bien, ta rantre nan yon dinamik de afebli Danton Léger sou yon chapo de revanch politik, enben li t ap ekstrèmman grav e l t ap devalye l, 1 kòm eleman nan sistèm jidisyè a e kòm moun tou an jeneral. Paske le pouvwa Tèt Kale li pa aple a perenize. Donk sa vle di si Jovenel Moïse gon manda 5 an, donk dan 5 an Jovenel Moïse p ap prezidan ankò. On ne sait pas encore kiyès rejim politik oubyen ki estrikti politik ki ap pran pouvwa. Donk ou imajine w apre sa e laprè. Paske mwen m panse se sa pou kèlkeswa moun ki okipe yon fonksyon nan peyi a, jodi a kèlkeswa kote w ye, di tèt ou e aprè, paske pyès moun pa etènèl piske se pouvwa li ye, donk jeneralman se pou 4, 5 an yo ye. Donk di tèt ou e aprè, aprè w ap retounen yon sitwayen nòmal, donk w ap reprann fonksyon ou, kounye a la, di tèt ou èske moun sa ki pral vin aprè w la kounye a, si l pa de menm klivaj politik avè w, e si pi ankò l te youn nan viktim ou menm, lè w te sou pouvwa kounye a, e si l rantre nan yon dinamik menm jan avè w kounye a la pral fè revanch? Donk kounye a la de tanzantan n ap genyen de moun de chak tan ki pral rantre nan yon dinamik de tire revanch yo sou tout lòt moun, alòske lajistis nan li menm li rete jan l ye avèk tout pwoblèm ke n konnen yo. Donk jistisyab yo ki merite ke genyen de dosye. Mwen m sèten ke OCNAM gon pakèt lòt dosye ki ap tann li sou biwo l ke l ta dwe evakye. Jisteman, ke l ta dwe evakye. Donk èske n ka rantre nan yon dinamik pou n ap ofri sèn sa a devan lemond? Non! Moi, je trouve que c'est de très mauvais goût. Mwen, m pa ka tann kilè pou m wè dosye sa pratikman eklèsi e ke tout bagay rantre nan lòd, ke chak moun rete nan kad fonksyon yo san ke nou pa melanje bagay yo. M pa anpeche pèsonn fè politik non. Loin de là. Men m pa vle pèsonn itilize fonksyon yo pou ke yo ap lese yo manipile pa yon kèlkonk sektè nan yon lojik de revanch politik. Antouka, jeu politik la li pa ap san ensidans sou lavi an jeneral, lavi sosyal la an jeneral, sou fonksyonman enstitisyon yo, jeu politik la, l ap gen ensidans sou yo, e mwayennan ke aktè yo, yo ap fè l nan enterè popilasyon. Si l ap fèt, li pa nan enterè popilasyon an, e la nou pral gen plis konsekans grav sou popilasyon an. Nou pral obsève poz la, men jis avan, e aprè poz la, nou pral gen pou n resevwa majistra Kwadèboukè a, Rony Colin. Rony Colin, ki li menm depi kèlke tan la ap fè yon seri dentèvansyon nan komin nan pou pèmèt ke komin nan gen yon lòt imaj, pèmèt ke komin nan li gen plis vizibilite tou. Anpil travay denfrastrikti ap fèt nan nivo komin nan. E dènyè dat yo se operasyon leve machann nan twotwa, sou twotwa yo, e kraze yon seri de ti depo, ti bagay konn te konn fè sou twotwa yo, kote pa menm ka pase menm, moun pa ka mache, se nan lari yo ap mache. E y ap retire yo sou tout wout lan nan Kwadèboukè a, soti depi nan wonpwen Bon Repo a la pou al bout jis Chada. Gen travay ki ap fèt nan retire moun yo sou twotwa la, pa egzanp nan antre Lizon, mesaj sa banm tou pase li, yo di moun antre Lizon yo, antre Maren, depi se moun ki tou kole ak wout la, y ap vin kraze yo paske yo pral fè twotwa nan wout la. Depi w konnen w pa te kite espas, y ap kraze yo, e yo di, men li ta pi bon pou se ou k kraze, ke se li menm ki vini avèk traktè a. Paske lè traktè a ka gen plis domaj nan kay ou a, ke se ou menm pito k kraze, epi lè sa a, pa t gen nesesite. Ke se ou menm ki vin ak traktè, ki vin kraze, e kay la ap gen plis domaj. Donk, moun antre Lizon, moun Lizon yo, moun Maren, Kafou Maren, donk evite, pran dispozisyon pou eseye, si nou wè n sou wout la, retire kò n sou wout la, paske meri a, li pral eseye pèmèt ke tout wout, tout wout nan Kwadèboukè gen twotwa pou moun mache, sikile nòmalman, e atè yo tou y ap eseye pase men ladan yo, epi machann yo, se mache k ap fèt pou yo, yo p ap nan lari a. N ap tounen toutalè avèk Rony Colin, majistra Kwadèboukè, nou pral fè yon ti pale.